frèt. M santi m mal anpil wi, solèy la cho anpil. Wouyy, m santi koze. Bon, tann dat m ap tann Sonson la l pa janm vini. Waw. Ban m rele l pou m wè kote l ye. Alo? Bon tann dat m ap mache la ou fè m kanpe e m ap tann ou, solèy la tou cho, tann dat m ap tann ou la ou pa janm vini, sa k pase menm? Wi se ou m ap tann paske m derape lontan. Ya, degaje w m ap tann ou. Ok, dakò. Fè rapid, fè rapid, solèy lan cho. Ebyen ok. Ya. Shit man. Ti biz la rele m la man. E fò m ta al jwenn. Bon, ban m degaje m ale paske bagay ti biz la kanpe nan solèy la. Bonjou amigo, kòman ye? Eh, bonjou. Vrèman vre, solèy la cho vre bro. Mwen pa kont. Mwen de jou an jou ap vin bèl, sa k pase menm? Ki bò fin pi bèl sa? Kounye a la. Nan peyi moun yo pitit moun ka bèl, tèt chaje. Kounye a ou toujou ap pase moun nan rize. Bon e vre, ou panse Sonson ap pase nan rize? Bon de jou an jou ap vin pi bèl. Aprè sa, ou bon byen fre pou vwayaje a la. Ale vin bèl pou fanm nan. A vre? Bon ki bò cha, ou konnen, madanm ou toujou fre. Aprè sa. Nan ki afè de pèdi w ap pale la monchè, ou konnen madanm ou cheri. Dakò. Ok, bon, pa gen pwoblèm, bon, m kwè nan ou, e ma chérie toujou kwè nan ou. Pa kont, sa vle di ou vle di pou m al depoze w la tou oubyen m pa konnen? Wi, se sa l ye bebe, paske si ke ou wè m rele w, konn se pou sa. Men fò w konnen m pa gen machin, m pa gen moto, kòman m pral fè sa? M pa konnen kisa w ap fè nan sans sa, paske ou konnen tout bagay la fò m mete ou okouran de sa, paske ou konnen kèlke jan jan sa ye, se ou menm pou m rele pou m mete w okouran. Enben ok boo, pa gen pwoblèm, sa ou konnen se deja m ap still toujou la pou ou e m ap still toujou ret la pou ou. Dakò, enben sa n ap fè, nou prale oubyen? Wi, kè m anvi ale tèlman ke ou fè m vrèman kontan e kèlkonke ou fè m ap tranble desanm an pye an, jis paske m pa ka kanpe. Enben ok, pa gen pwoblèm, so nou pral, m pral mennen w al pran machin, dakò? Enben ok, ann ale. Nèg sa k rele Teke a. Fò m koresponn a misye kanmenm, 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 kanmenm. Paske sa misye fè m nan pa dous menm. Nèg la te ka tchwe m wi menn. Yo, sa k gen la frè? Poze. Again, ou konnen nèg poze menn. Bon, mwen pa fè kou la ankò, sa k pase? Ah, monchè, yon istwa tèlman tris pou mwen menn. M pa konn kòman m ka esplike w sa non menn. Again, menn. Ah, yon vakabon menn. M gen kontwòl yon ti fanm, m ap koze avè l menn, epi misye. Gade, gade, ann fon ti chita, ann fon ti chita. Paske mwen l ap chita sou kontwòl. Yon ti fanm m genyen, m ap koze avè l. Epi misye li menm li vin pase li wè m. Kounye a li di fò m jere l pou m gen fanm nan. M di m p ap jere misye. Epi, w pa konnen misye fè m pèdi fanm nan. E non sèlman l fè m pèdi fanm nan, lè m ap pale avè l de bagay sa yo, misye kase, misye manke kase pye m wi menn, li fout mwen yon bal nan pye. Chans pou mwen, li pa pran nan zo e nan vyann pye a la l pran m wi. Bal tou? Oh. Men sa k pase, e mi e nèg sa menm, en, ki kote l ye, kòman l rele menm? Misye rele Teke Teke. Teke Teke? Ya men. M ap sonje m konn yon non konsa. Men yo, fò w pale m plis de misye. Kòman sa? Dekri m misye menm. Misye toujou gon ti bone nan tèt li menn. Men misye toujou di konsa se li ki gen kontwòl tout fanm. Sa vle di l ap bay moun fanm pou yo jere l. Yo, frè m, ou pa bezwen vin pale mwen de kiyès w ap pale a. Ou wè misye? M p ap ba w manti. Misye vini pou l fè yon kou ansanm avè m, brother. Sa k pase? Pandan m ap mache, epi mwen rankontre yon ti dam chita bay sa yo, but m wè ti dam nan m apwoche l pou m pale avè l. Men misye ki te nan zòn nan, li wè m, li avanse sou mwen. Malgre jou sa, m pa gentan fè pa tèlman pale a ti dam nan, m ale. Ou wè sa m di w la? Annapre, misye vin kote m, sa w konnen l di m? Li di m pou n trase yon plan pou l kapab, pou m kapab pran kontwòl ti dam nan. Ok, m pa gen pwoblèm, m trase plan avè l, bòlò. Yo, ou pa mande m koze ti jèn, m ap pale avè w. Apre sa w konn misye fè. M pa gen pwoblèm non, sa l ban mwen an li bon. Paske mwen te gen ti fanm nan vrèman. Men apre misye vin mande m yon kesyon de 3000 dola pou m ba li apre m fin gen ti dam nan. Kòman sa? Monchè, monchè, men sa m di w la, m pa ka jwenn 3000 dola pou m bay misye yon sèl bagay, yon sèl ide m gen nan tèt mwen, misye. Ki, ki, ki? Paltèt. Kote m jwenn li? Oh, ebyen sa n ap fè menm? Talè. N ap met ansanm monchè. Ede pa m nan, ede nan tèt ou? Oh, bon mwen men sa m ap pale la baz. Ok. Bon si m te ka wè l ap pase la m te tou fin avè l men. Tèlman m ap chache misye men. Pa enkyete w. Nou konn sa n ap fè. Bon jodi a, jodi a pa dwa pase menm pou misye pa mouri. Men kòman n ap fè sa? Paske misye gen zam. M pa vle al kouri moute sou resif men. Tande, tande, tande. Pa enkyete w. Pa bliye misye pa konnen se n ap chache kontwòl li. Non, li pa konnen. Li pa konnen. Men sa n ap fè, ou pa bezwen enkyete w. Jodi a kanmenm, misye gen pou l mouri. Jodi a menm. Li gen pou l mouri. E se sa m ap tann menm. Se sa m ap tann menm. Respè frè. Ebyen ok menm. Yo, pandan n ap pale la menn, pandan n ap diskite bagay sa yo, m panse yon bagay menn. Kisa l ye la? Pa bliye, misye konèt ou trè byen e mwen menm tou, li konèt mwen trè byen. Ya misye rekonèt mwen byen. Men sa k vin nan tèt mwen la menn, sa w panse menn si l chache yon moun bòdè menn bay fè travay sa pou nou menn? Ou panse l t ap plis enpòtan? Sa w di a e vre wi menn. Paske pa bliye l konèt nou. Menm si misye mouri, men moun yo ka toujou panse se nou menm ki fè aksyon an men. Sa w wè m di w la e li n ap fè. N ap just tcheke yon nèg ki pou egzekite misye pou nou jodi a la menm. Enben, ann tou al kot jwe a men. Yo, pa enkyete w brother. Enben. Sa n ap fè, n ap lage? Ann lage misye. Se yon nèg menm ki pa manyen anyen frèt ti jèn. Epi m wè se nan raje menm. Monchè, mwen nan raje a brother men, misye poste brother men. Tèlman nèg sa pa nan jwèt brother. Ah monchè, bon mwen k ap mennen w menm. Sa ki la? Oh man, sa k gen menm mèt a katye an, sa k gen menm. Konnen frè, mwen gen son pou ou menm. Se pou tout sa nou vin kote w la brother men. Paske nou pran nouvèl de ou brother men. Ou di m ke ou pa manyen anyen frèt brother men, se poutèt sa nou vin la jodi a frè. Paske mwen, m p ap ba w manti. Nou gon moun k ap ban nou pwoblèm la frè m. Jodi a la menm, nou vle pou w pete tèt misye. Pa bezwen di w anyen ankò. Mesye, nou gen yon misyon mwen, mesye. E depi wè sa, nou gen misyon mwen. Pòch nou prè, mesye. Nou konnen mwen menm avan m pale, se pa m nan depi maten la, yon vye sigarèt blanch m gen nan men m la, papa. Pa bezwen pè monchè, n ap jere tout bagay men. Jan m di w la brother men, m p ap ba w manti. Imedyatman ou wè nou la, nou pa t ka vin la de pòch blanch monchè men. Yeah, nou gen misyon mwen, nou gen misyon mwen. E ki misyon l ye la? Esplike m misyon nou gen mwen, nou di nou gen misyon mwen, bagay sa. Nou konn kisa m fè deja? Yeah man. Alèz. Depi m pase tras pa rete non mesye. Se rezon sa k koz nou la brother. Wè sa m di w la? Ok, misyon an men kisa l ye? Monchè, nou gen yon nèg menn ki vrèman ap ban nou pwoblèm nan zòn bò lakay nou ti jèn. Wè sa m di w la? Men ou konnen, misye rekonèt nou trè byen. Men rezon an, nou jwenn yon moun ki pale nou de ou anpil. E sa k koz. Non, e sa m fè mesye, e sa m fè pou pi byen menn. E rezon sa k koz jodi a nou vin kote w la brother. E jodi a pa ka pase menn. Pou sa pa fèt. Yeah men, pa gen pwoblèm non mesye. Depi nou vini pou m jere nou, m ap jere nou. Men anvan pale menn, ban m wè foto moun nou gen an nou ap egzekite a non mesye. Fò n ban m wè foto a e menn. Li pa chalè non depi nou vle emisyon e pou sa m la e. Depi nou tcheke m la, rapid vit m ap jere nou. Men, ban m di nou, ban m wè foto a e apre sa ti jèn, se ou menm ki gen emisyon an, ban m wè sa w pote mwen non. M ap pale avè w ti jèn, pa gen pwoblèm. M pa te la menm. M pa te la, m pa fè anyen non menm. Men li brother, men misye. Shit man! Misye toujou ap pase nan zòn nan wi man. Misye toujou gon ti bonè nan tèt li man. Alèz man, alèz. Misye wi man, misye toujou nan zòn nan wi, misye toujou pre m nan wi man. Gade misye. Wè jodi a la pa ka pase. Non. E sa k genyen epi kou a gentan nan menm wi. Epi mesye m di nou sa. Pa fè bagay avè ti tèt pete. Pa fè bagay depi ou banm misyon an. Sa vle di depi misyon an avanse, sa vle di fò banm yon avan gou wi. M poko fè way menm non. Ebyen, pa gen pwoblèm non. W ap sèm di nou kòman nou ka jere w menn. Wè sa m di w la? Yo deja konnen men, m ka fè l anpil bagay men. Yo deja wè se nèg frè m ye, bagay sa yo lajan li ye men. Mèt ban m 20 000 dola m ap jere w wi frè. 20 000 dola? Sa w panse menm? Pa gen de pri non, m pa vann bèf non mesye. Konn sa m vle di nou, pa kòmanse kanpe pre m. Yon ti deplase de pre m nan la. Pa gen pwoblèm non men. Pa gen pwoblèm. Travay men. Ebyen, n ap ban m 10 000 dola kenbe ladan l wi. Pa gen cho non men. Pa gen cho men. N ap jere w tout bagay nèt. Ebyen, depi nou ban m misyon an, rapid kite mesye. Nou konn sa l ye deja. Pa gen pwoblèm. Kòmanse deplase epi se nou k konnen matè a. Mwen pa gen cho non men. Yeah, tèt frèt. N ap jere w frè. Talè mesye, plent nou te vin fè kòman? Non, n ap vin sou ou, poze monchè, poze, poze. N ap vin sou ou. Non, ay, mwen nou vire, n a di mwen nou frè. Fò n jere misye men. Yeah, n ap jere. Misye di pou n ba l 10 000 dola brother men. N ap jere misye. Wè sa m di w la? Yeah, m gen yon kòb nan pòch mwen la, m ap tou jere, m ap tou al jere. Rale kòb la, rale kòb la. Yo, mesye m pa konprann mesye, nou vin konte en chit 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 n ap pale yo, m pa fonksyone konsa non mesye. M pa fonksyone konsa non mesye, m vini sou zam mwen m kanpe, ay di se kòb nou ban m kòb mwen m nan ay sa yo men, n ap pale bagay n ap jere men, sa n ap fè konsa mesye. Yeah, men, nèg yo pa jere m la. Misyon brother men, respè bon nan mwen. Ebyen respè, on fwa li pa gad dèyè non mesye. Yeah. Shit man, nèg yo ban m fè jounen m la men, gad kote m pase m fè jounen m la men, shit. Ale men, fè jounen m la men. Yo, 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 kanpe la. Pa bezwen kouri, pa kouri, kanpe, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Yo, pa fè m tenten konsa tande. Vin jwenn mwen frè m. Pa fè m bagay konsa tande papa. Vin jwenn mwen. An kounye a ou wè mwen menm, mwen menm teke teke w ap kouri. Se mwen ki teke teke a. Bat chyen an, tann mèt li. Ok tande patnè m. Ey, m pa nan pale anpil avè w tande menn. M pa nan pale anpil. Ni se pa pè m pè w non. Ni se pa pè m pè w. Ki fè m di w. Ey, gade, ou pa ka ale non. Ou pa ka ale. Kijan m pa ka ale a? Men frè w la. Ey, ou konnen m? Pa fè m fache. Èske w konnen m? Pa fè m fache. Pa fè m fache. Èske w konnen m? Wi, m konnen w. Ou menm avèk frè w la. Frè w la te vle mete men nan kòlèt mwen. Mesye! M pa konn de moun w ap pale an de baz. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ou pa ka kouri. Sa bare m sou wout mwen menm. W ap di w pa ka kouri, w ap di m ap bare w. M gen frè menn. Sa frè m la menn? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Ale mesye. Woy. M ap montre w. Pa kouri la! Yo, m pa Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! M ap montre w! M ap montre w bandi! Gade w kaka mesye! Wè, m ap montre w kote pa gen wòch, m ap montre w! Kèt mesye, pa gen pwoblèm. Bon, m pran sa toujou. Mesye! Mwen menm dat m ap fè lagè, mesye! M resi kontre a yon nèg mwen menm ki fè m redi. Pa janm tire de kout pwen sou nèg non. Men sa m pran sa toujou. Gade kaka mesye, misye fè pantalon m vle tonbe menm. Ya! Ay regle misyon an pase sa, ti piti sa la bagay sa pa nan redi pou li menm menm. Ti nèg sa, ti nèg bagay sa yo menm. Bagay sa yo, sa wè, bagay ti misyon sa m ka jere menm. Fò m jere ti bagay moun nan zòn nan kote m ye a bagay sa. Shit! Sa e pa nèg mwen an? E nèg mwen m ap chache a wi. Yo! M kwaze misye menn! Sa e pa nèg mwen m ap chache a wi. Pa bay dòmi konsa. Pa bay dòmi nouvèl sa. Mesye, gade mwen menm ki t ap pran pòz ke m konn karate. M t ap antrene Dominik, mesye, Domi, mesye. M pa gen kou. Ou wè miche pa ta la. M vin pè wout la, wi. Lavi a pa mande pou mache san anyen. Fò m al bay Dominique nouvèl la. M chita la. Fò m al bay Dominique nouvèl la. Bay Dominique nouvèl la. Woy! Woy, dòmi m ap dòmi.